Il va s'agir là de l'intérêt de la nation dans 5, 10 ans. Le président peut être animé de bonne volonté, mais rien ne me dit que dans les transactions, il n'y aurait pas de mauvaise démarche entreprise dans le but de soudoyer, ou du moins de soutirer de l'argent maladroitement de l'État haïtien. Car on en a marre. On en a marre, président. Donk se enpòtan pou nou. Sénateur Kedler. Président, nous sommes dans une assemblée politique dans le cadre d'un régime démocratique. Je ne vais pas dire que la démocratie est le meilleur régime qui puisse exister, mais jusqu'à présent, à l'étape actuelle de l'évolution de l'humanité, la démocratie est ce régime de compromis qui puisse permettre au pouvoir de jouer leur rôle. Et les sénateurs qui composent la commission des finances ont été des candidats avant. Et quand on entre dans cette fenêtre, ils n'ont pas été les seuls candidats. Et au nom de la démocratie, la population a eu à choisir. Ils ont été choisis par la population. Au regard du principe bien annoncé par Abraham Lincoln, la démocratie est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. On peut toujours dire que la majorité n'a pas raison, mais jusqu'à présent, aucun doctrinaire n'arrive à inventer aucune formule qui puisse permettre aux avis contraires de se départager que l'élection. La commission est le reflet des élections. Le Sénat est le reflet des élections. Ce qui est important en matière de démocratie, que ce soit sur le plan doctrinal, que ce soit sur le plan pratique, il est intéressant qu'au nom du principe de l'alternance politique, du pluralisme idéologique, qu'il soit permis aux membres de l'opposition d'enquêter eux-mêmes, d'avoir des opinions contraires, qu'ils puissent exprimer ces opinions. Mais dire qu'une minorité doit imposer ses vues à une majorité, c'est le renversement de la démocratie. Ce qui est important, c'est de garantir les droits de la minorité pour qu'elle puisse s'exprimer, pour qu'elle puisse apporter des démentis aux révélations qui ont été faites par les membres de cette commission discréditée à l'avance injustement, calcul très subjectif également. Et pour nous autres, si on s'attarde à dire que tel sénateur a telle ramification politique et qu'il ne doit pas remplir sa fonction, on n'en finira pas. Il n'y a pas de sénateur qui soit saint ici. Tout le monde a des ramifications politiques. Tout le monde est issu d'un parti politique avec une vision politique. Je voudrais que tout de suite après, eh bien, l'intervention du collègue Augustin, qu'on nous fasse parvenir une copie de la résolution adoptée, entre guillemets, eh bien, la nuit dernière. Merci beaucoup. Bon. Président, oui, je continue pour dire, Président, dans un régime démocratique, seules les lois permettent aux dirigeants de préciser la limite de leurs attributions, de leur champ d'action, de leurs interventions. Et si on devait rester attaché au principe, Monsieur le Président, certainement en bon père de famille, vous avez su mettre tout en œuvre pour que de manière amiable, on puisse garder la sérénité au sein de ce corps, pour que le Sénat puisse fonctionner. Mais cependant, si on devrait rester dans ce que dit la loi, je me demande, est-ce qu'on aurait pu fonctionner véritablement? D'ailleurs, revenir sur une décision qui a été prise par l'Assemblée des sénateurs est un cas qui est prévu par l'article 37 des règlements internes du Parlement, qui dit ceci, considérant, titre là, c'est de l'éthique et de la discipline, chapitre 1, de l'éthique, article 36. Les sénateurs sont astreints à l'obligation de respecter la dignité de l'institution, tant dans ses locaux qu'à l'extérieur. Article 37. Constitue une atteinte à la dignité et aux droits du Sénat. Petit a, le refus d'un sénateur d'obéir au président du Sénat. Est-ce que ça a toujours été respecté? À une décision de l'assemblée plénière des sénateurs ou d'une commission. L'utilisation ou la soumission d'un document faux à l'Assemblée ou à la commission. Le fait par un sénateur de perturber délibérément une séance plénière ou de commission. L'usage de la force ou toute menace ou tentative de l'utiliser pour exercer des pressions indues ou pour faire annuler ou suspendre une séance. On a fait ça déjà. L'attaque, le rudoiement ou la menace contre un sénateur ou contre un fonctionnaire dans l'exercice de ses fonctions parlementaires. La diffamation d'un sénateur ou toute injure publique proférée à son endroit. La volonté manifeste d'influencer un vote, l'opinion ou l'action d'un sénateur par fraude, menace ou pression indue. Le fait d'entreprendre une procédure contre un sénateur dans une intention malveillante. La critique publique et irrévérencieuse des actes et décisions du président du Sénat ou du président de séance. C'est ce qu'on est en train de faire là. Si on devrait rester, ou bien on fait de la démocratie, ou bien on ne la fait pas. Donc je vous dis, Monsieur le Président, on ne peut pas revenir sur cette séance. Il y a des sanctions qui ont été prévues. C'est une motion. C'est la dernière motion sur l'intervention du sénateur Kedler. Vous êtes trop long. Non, oh. Ou pa gen dwa sa. Fè respè w. Ou pa gen dwa sa. Président, vous n'avez pas ce droit. Vous êtes questeur. C'est pour le bon fonctionnement. Vous n'avez pas ce droit. C'est pour le bon fonctionnement. Non, vous n'avez pas ce droit. Non, vous n'êtes pas le président. Vous avez pas ce droit. Alors, c'est le bureau qui s'enchaîne. Vous n'avez pas ce droit. Le bureau s'enchaîne. Mais président, demandez au questeur de se taire pour moi. Il n'a pas ce droit. Continuez avec votre motion, sénateur. Oui, oui. Oui, le bureau s'enchaîne, président. D'accord, merci, président. Président. Le bureau s'enchaîne. Quel article du règlement intérieur ? Donnez-moi l'article et je vais me taire. Le bureau ne peut pas. Non, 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 il n'y a pas ça. Il n'y a pas ça. Le bureau ne peut pas enchaîner. Président. Sénateur Senatus. Sénateur Senatus. Sénateur Senatus. Wi. Fini avèk mosyon, non? Wi. J'ai été clair dans ma conclusion, Président. Voulant jouer mes attributions de contrôle en tant que parlementaire, pourquoi je vous demande de bien vouloir permettre qu'une commission spéciale d'enquête soit illico constituée. C'est ce que j'ai demandé. Maintenant, ma demande est réglée par quel instrument ? C'est par le règlement intérieur. Dans le règlement intérieur, à l'article 211, il est dit comment doit être constituée cette commission d'enquête. Merci. Je continue. Vous voulez ? Non, il y a le sénateur Kedler qui termine son intervention. Je devrais dire, Président, si on devrait répertorier tous les articles qui comportent des contradictions, des manquements par rapport à l'exercice rationnel et efficace de la mission du Sénat, on n'en finirait pas. J'aurais pu dire, pour mon estimable collègue Sénatus, que ce rapport, qualifié de chanpoulik parce qu'il n'a pas été ratifié par l'Assemblée, est un rapport frappé d'incompétence, ratione temporis et ratione personae au regard de l'article 198 des règlements internes qui dit ceci : le rapport adopté par une commission doit revêtir la signature du président et du rapporteur. Est-ce que le rapporteur avait signé ce rapport ? Le rapport qui revient à chaque instant. Motion, monsieur le président. C'est une correspondance que j'ai adressée au président. Moi, je Et lui, il est dans un rapport. Motion par rapport à mon collègue Augustin. Non, il n'y a plus de motion. Il n'y a plus de motion sur l'intervention du sénateur Augustin. Pourquoi ? Parce que tu as pris une motion et le sénateur Kedler a pris l'autre motion. Pratiquement, il faut qu'il termine avec son intervention maintenant. C'est pour vous dire, président. Sénateur Kedler, fini avec l'intervention. Non, il faut passer au sénateur. Président, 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 je suis devenu très jaloux. Quand Sénatus parle, il parle librement, sans personne. Sénateur Sénatus, sénateur Sénatus, il ne faut pas troubler. Qu'il fasse silence. Sénateur Sénatus, ou ap troubler Il doit me donner le temps de parler, parce que moi je prends le temps de l'entendre. Sénateur Kedler. Non, bon, pratiquement, l ap argumenté tant. Sénateur, sénateur, sénateur. Le sénateur Kedler argumente comme toi, tu t'as. Sénateur Sénatus. Sénateur Sénatus. Sénateur Sénatus. Se sénatè Kedler ki gen pawòl, li gen tout tan pou l pale. Effectivement, c'est un rapport chanpoulik. Parce que les règlements internes disent, voilà, les règlements internes disent qu'il y a un président, un rapporteur. C'est le rapporteur qui rédige le rapport. C'est clairement défini là. Est-ce que le rapport a été rédigé par la personne désignée par la loi, c'est-à-dire la personne compétente. Donc c'est un rapport qui est frappé d'incompétence rationnée, personnée. Le collègue le sait très bien. Et on dit que le rapport adopté par une commission doit revêtir la signature du président et du rapporteur et comporter la synthèse des procès-verbaux, des travaux, des observations. Est-ce que ces formalités ont été respectées? Comment voulez-vous que des sénateurs responsables Monsieur le Président, permettez que puissent accepter pareille chose? On a pris une décision. Deux motions, c'est terminé ses interventions. Maintenant, il termine son intervention. Ne veut plus qu'on revienne sur une décision adoptée. Très bien. Maintenant, la parole au sénateur questeur. Président, moi je pense qu'il faut revenir à la charge. Il faut qu'il y ait une discipline dans les séances. Nous sommes en train de violer notre règlement intérieur. Nous avons un ordre du jour. Dans l'ordre du jour, il y a sept points. Maintenant, on a commencé avec le premier point. On a terminé avec le premier point, puis on a abordé le second point. Une motion, président. Une motion, président. Motion. Motion, président. Motion accordée. Le deuxième point. Président, pa bliye sa w ap di kòlèg. Senatè Senatus, m p ap fè manti, apèn sot di m la, le fait que se pa rapòtè a ki fè l, se lòt moun ki fè l, gen usurpation de titre ladan. Li di w gen se usurpation de titre. E se rapò sa a ke l di pou nou te ratifye a. Président, je suis là. Gen usurpation de titre. Il ne peut pas me prêter des mots. Président, gen usurpation de titre ladan. Mwen di a senatè a, li soti nan Nòdwès, antanke lidè, li dwe konn sa k rele chanpwèl. Chanpwèl pa mache lajounen. Se nan nwit, menm lè m te fè bagay la isi a nan nwit lan, se nan nwit bagay sa a fèt. Èske w konprann? Epi m di li menm li te ka pale de usurpation de titre et de fonction nan ka rapò a, si l ap di ke moun ki te dwe siyen, se pa yo ki te siyen. E sa m di l. Ok. Dakò, dakò, mèsi. Silvouplè. Prezidan. N ap presize sèlman. N ap presize. Senatè Kedler. Senatè Kedler, n ap presize sèlman, pa t gen okenn seyans ki te fèt isi a nan nwit. E se yon seyans ki te fèt an plen jou, aux alentours de 4 heures et en présence de plusieurs chaînes de télévision locales. Merci. Ayiti, prezidan. Senatè. Dakò, dakò, mèsi. Chaîne de télévision Haïti. Télévision Nationale et Télé Guinée. Merci bien. Senatè. Senatè Onondieu. Wi. Que dit le règlement interne, président? Tout ordre du jour doit être adopté par l'Assemblée. Nous sommes en train de débattre un ordre du jour qui n'est pas encore adopté par l'Assemblée. Motion, président. Bon. Avant la motion, s'il vous plaît, nous avons une séance en continuation et par conséquent, il n'y a pas lieu que véritablement nous adopter ordre du jour. Sa m t ap di a, ou di l, prezidan. Merci. Président, président, même si c'est en continuation, président, cet ordre du jour doit être adopté. Cet ordre du jour doit être adopté. Parce que il y a un point, il y a des points nouveaux, ok, dans cet ordre du jour. Il faut que cet ordre du jour soit adopté, président. Président, motion. Deuxième et dernière motion. Si le questeur est en mesure de prouver par un texte sa l sot avanse a la, n ap ba l rezon e n ap pase. Men pa gen kras tèks. Non, non, e ou pou ban mwen l. C'est vous le questeur, vous êtes membre du bureau. Vous devriez avoir sous vos yeux le règlement intérieur. Se ou pou di m sur l'article tant. Men mwen menm, mwen ale la, m di atik 211, li di n ap monte yon komisyon espesyal ki dwe reflete konfigirasyon Sena a. Atik 211, li la. Très bien. Très bien. Avant de ke m bay lapawòl a lòt kòlèg senatè, n ape pèmèt pou nou di ke à la demande du président de la commission justice et sécurité publique, li mande pou ke nan kad kontwòl palmantè e ke yo ta mete kanpe yon komisyon espesyal ki pwal voye yon kout je gade sou 123 milyon de dola ke Leta ayisyen te mobilize pou l'acquisition de matériel devant servir à la cause de la caravane parlementaire. L'article 208 du changement. L'article 208, Règleman di kijan pou sa fèt. La constitution d'une commission d'enquête peut être décidée par l'Assemblée à la demande soit d'un président de commission permanente, comme c'est le cas pour le sénateur Sénatus, soit d'un président de groupe politique, soit à celle de cinq sénateurs. La discussion de la motion tendant à une telle constitution est inscrite par la conférence des présidents à la plus prochaine séance suivant son dépôt. Étant donné que sénatè a li pwodui lèt la, nou bay, nou pran konesans de lèt la, nan pli pwochèn konferans dè prezidan, n ap enskri l à l'ordre du jour et l'Assemblée sera consultée sur la nécessité ou non de mete kanpe komisyon dankèt espesyal la. Une petite rectification. Allez-y. La motion sera mise au vote, poursuit l'article 209. C'est comme ça que la décision sera adoptée. Elle sera de toute façon mise au vote. Oui, de toute façon, ce sera mis au vote. Entre un contradicteur et... Ah, ce sera mis au vote en assemblée. D'accord. Et c'est l'assemblée qui aura à décider s'il y a lieu ou non de mettre en place cette commission spéciale. Merci bien. À ce niveau-là, nou kwè ke nou fèmen deba klo sou kesyon sa. Merci bien. Belizaire. Wi. Prezidan, m kwè kesyon seyans sa a fè objè de deba a plizyè repriz. Men nan pyèj ke kòlèg frè m senatè Senatus vle mennen nou, se a chak seyans, epi fè tout palab sa yo, epi pou okipe atansyon tout moun, kòmkwa ke gen yon bagay l ap defann. Se kòmsi se li k ap defann tout enterè nasyon an. Pa gen pèsonn moun ki lan peyi a ankò. Donk mwen menm se. Mosyon. Bon, nou pa ka bay mosyon sou dènyè mosyon an. Mwen menm se sa m wè k ap desine la. E prezidan, si w swiv byen, se yon bagay ki byen planifye, byen òganize pou fè echèk a swa a biwo a, swa a majorite a kòm li lan tèt kòlèg la. Men ofon se pa anyen de serye kòlèg frè m nan vle defann. Prezidan. C'est inacceptable. Prezidan, mwen m ap di w la, seyans ki te fèt kòlèg la vle mete an kesyon an, e seyans avan an, nou te fin fè deba sou kesyon rezolisyon an. Men kòm gon taktik pa sèten kòlèg, depi ke yo wè yo pèdi lan yon batay, m ta ka di, demokratik, epi yo di, ban m kouri ale. Kòlèg la dwe raple l, se kouri l te kouri ale kite seyans lan. Oke? Sa se 1. De 2, mwen, mwen gen telefòn sa ki gen Fowòm Senatè a kole kote gen ladan l kòlèg Senatus. Seyans sa ki ta pral fèt la, li te pibliye sou fowòm nan. Donk sa vle di mwen m pa wè pou ki rezon a chak seyans nou retounen n ap fè yon replay de yon kesyon pou mwen menm ki tranche deja. E m te di l nan yon seyans, gen kòlèg ki di bon, e kòlèg Belizaire ap defann Petro Caribe ou pa Petro Caribe. Mwen m ap defann lalwa, m ap defann prensip. M ap defann prensip, gen dè enstitisyon anndan peyi a ki gen responsablite pou fè tèl travay, pou dè rezon politik, li pa ka vin nan asanble a pou moun fè pale anpil avè l. La kesyon Petro Caribe, kontrèman a sa kòlèg Senatus vle fè konprann a nasyon an, se pa yon kesyon k antere. Sof ke nou menm, sajès nou mande n pou n te voye dosye a devan ki, devan ki de dwa, devan moun ki gen responsablite, ki gen teknisite, ki gen, ke lalwa bay responsablite pou l fè travay la. Mwen menm, apati de moman sa a, m ta mande prezidan an pran responsablite l pou ke seyans yo fèt pou n avanse. Nou gon, nou gon on lwa la a ki an kontinyasyon depi lontan. E kòlèg senatris bezwen pou nou ale nan kòd penal ke l ap fè rapò pou prezante. Men si chak seyans kòlèg, ou pa bay, paske si asanble a tranche, asanble a tranche. Se vre m dakò ke pa gen moun ki janm fin gen rezon totalman. Men peyi a la. Enstitisyon yo egziste. Poukisa w pa bay posiblite pou enstitisyon? Poukisa w pa kwè nan enstitisyon yo ke nou fin mete anndan peyi a? Kite enstitisyon yo fè travay yo, kòlèg. Sispann eseye, eseye fè sansibleri, chèche atire atansyon moun pou ryen. Jodi a moun bezwen travay, moun bezwen avanse, mwen. Kòlèg la gen dwa gen pwoblèm avèk mwen paske mwen genyen, wè, menm prensip, menm prensip kote yo di 2 moun pa pale alafwa, w ap wè kòlèg la ap brile l la, prezidan. L ap brile l la paske gen de bagay ki elemantè. Gen ti pwoblèm ki elemantè, nou ka konprann sa. Kòlèg la gen dwa gen kèk bagay ke l pa byen metrize. Li panse 2 moun kapab pa. Prezidan. Ok, je note. Prezidan, m ta renmen kòlèg la di m ki atik nan règleman entèn lan ki di ke aprè chak seyans moun vin refè deba ankò sou seyans lan pandan ke w ap prezante rapò. Si se sa, depi m vini la, pa gen anyen k pase, paske m poko janm wè sa fèt. M ap reponn, Prezidan. Mwen m konnen ke Non, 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 li pa fèt konsa. Li pa fèt konsa. Ou gen yon ti pwoblèm elemantè nan ka sa. Men se pou tann. Ou pa ka pran lapawòl konsa. Men se pou tann. Se pou tann. Se pou tann. Men se pou tann. Se pou tann. Se pou tann. Gen ti pwoblèm elemantè nan sa tou. Ou wè pwoblèm ou sot wè talè ou genyen tou. Men se pou tann. Se pou tann. Prezidan, nou pran responsabilite. Ke senatris d'attendre la réponse. Prezidan, ke senatris fè silans pou tande moun pale. Silvouplè, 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 silvouplè. M pral di w ki bò l ye. Silvouplè, senatè Senatus. M pral di w ki bò l ye. Senatè Senatus, lè w ap entèveni, m toujou asire mwen ke pa genyen, apa de mosyon yo, pèsonn lòt senatè k ap eseye twouble w nan fil panse w. M ta renmen tou, a chak fwa ke yon lòt senatè ap entèveni, e pli patikilyèman le senatè Kedlaire, pou ta evite twouble l tou nan fil panse l lan tou. Wi. E pa yon konkou de vwa nou vin fè la. Non, men ou pa du tac au tac avec le sénateur, paske prezidan an la pou li toujou. Donk, m ap di ke mwen menm, mwen vle di w prezidan, gen lè m toujou nan dòmi, Paske m pa ka kwè pandan m vin la m gentan gen 1 an n ap vote lwa m pa janm wè ki lè m retounen sou sa m te vote yo pou m di m Mosyon prezidan. Gon rapò. Motion accordée. E pa banm mosyon an, bon nou majoritè, nou ka deside nou pa banm mosyon wi. Nou ka deside pa banm mosyon. Écoutez, c'est le président qui accorde la parole. Non, nou gen dwa deside wi pa banm lapawòl menm. Prezidan, mwen menm m plenyen, bon mwen menm sèl ka fè deba avèk nou. Non, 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 pa fè m sa, Fransner. Mwen menm sèl ka fè deba avèk nou. M ka fè deba avèk nou. M ka, m di w mwen sèl ka fè avèk nou. M di w mwen sèl ka fè l avèk nou. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Chak lè m ap mande yon motion. W ap fè deba avèk, w ap pase, w ap pase nan lopinyon. Mwen mande motion, m pa pran motion. Se deba w ap fè? W ap fè bri. Oh, fè bri. Ki deba w ap fè la? Se deba w ap fè. W ap fè bri. Ou pa ka, ou pa pale de okenn tèks la. Ou pa ka pale de tèks devan. M pa ka pale pou w ap pale m de tèks. Silvouplè, silvouplè, silvouplè. Kisa w regrèt la? Ou pa pale pou w fè bri. W ap fè bri, w ap fè makak la, se yon bagay w ap fè. Mwen di sa deja, prezidan. Sa, nou pa Silvouplè, silvouplè. Prezidan, silvouplè, mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen, mwen vle ke dwa pa m nan, li respekte. Kòlèg senatè. Dwa pa m nan respekte. Senatè, senatè, senatè. Prezidan. Une seconde, une seconde. Une seconde, une seconde. M vle ke dwa pa m nan respekte. Une seconde, une seconde. Mesye, silvouplè, senatè Kedlaire. Moun ki benefisye de mosyon an sur l'intervention du sénateur Kedlaire, c'est le sénateur Senatus. E se yon bagay règlemantè. Li gen dwa a li menm. Sénateur Senatus, sénateur Senatus, vous, sénateur Senatus, vous devez vous adresser à l'Assemblée des sénateurs. Sénateur Senatus, silvouplè. Sénateur Senatus. Poze, poze w tande. Senatè Senatus, silvouplè. Si w vle, si w vle, si w vle chak fwa w pase la m korije w. Senatè Senatus, alezi. M korije tout sa w di. Votre intervention, sénateur. Byen, senatè Senatus, ou pa bezwen mosyon ankò. Prezidan, c'est mon droit. Non men alezi, vous avez la motion. Pou m di ke jiska dat, mwen pa mande retounen sou, m poko mande retounen sou seyans. Mwen mande, an mesye, pa kite m pale. Senatè, laissez aux sénateurs, sénatrices d'intervenir. Laissez, laissez ça. Sénateur Senatus, silvouplè. Aplike règleman entèn. Prezidan, aplike règleman entèn lan. Senatè Senatus. Prezidan, fòk ou aplike règleman entèn lan. Senatè Senatus. Fòk ou aplike règleman entèn lan. Senatè, senatris. Senatè, senatris. Senatè, senatè, senatris. Senatè, senatris. Senatè, senatris. Senatè, senatris. Un sénateur de ton acabit. Senatè, senatris. Senatè, senatris. Senatè, senatris. Senatè, senatris. Rony, que dit le règlement? Avant même que nou akòde lapawòl, silvouplè, avant que nou akòde lapawòl a kèlkeswa senatè. Senatè Kedler, senatè Kedler, senatè Kedler, silvouplè, senatè Kedler, senatè Kedler, silvouplè. Silvouplè, senatè, senatris. Non, senatè, senatris, c'est plus possible, c'est pas possible. Le président a la parole maintenant. Je précise encore une fois que le refus d'un sénateur d'obéir au président du Sénat ou une décision de l'assemblée plénière ou des sénateurs ou d'une commission, ça constitue une atteinte à la dignité et aux droits du Sénat. Monsieur le Président, rappel le sénateur à l'ordre. Salomon demande la parole. Avec inscription au procès-verbal. Ou pa bezwen okipe nèg yo, monchè. Et je demande, Le sénateur Salomon demande je la parole. demande d'inscrire. Le sénateur Salomon demande la parole. S'il vous plaît, les secrétaires, s'il vous plaît. Monsieur le Président, le Inscrire. sénateur Salomon demande la parole. Inscrire Salomon demande la parole. au procès-verbal un rappel à l'ordre pour le sénateur Sénatus. Monsieur le Président. Avec inscription au procès-verbal. Le sénateur Salomon Merci demande bien. la parole. Monsieur le Président. Monsieur le Président, je demande, je sollicite la parole. Le.